Hi guys, hi guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Tatoun. Jodi a m tounen back ak yon ti tèt videyo pou nou. Ti tèt videyo jodi a se yon ti tèt prank. So, ou konnen m gen lontan m te fè yon sèl ti prank sou chanèl la. Se te yon zanmi m. So, m di poukwa pa m pa fè yon ti tèt prank sou ti tèt mari m nan pou nou. Avan tou, avan m kòmanse, m ap pran ti tan pou m remèsye chak grenn abòne m yo e ou menm ki poko abòne, kisa w ap tann, kisa w ap tann? Fè sa ou p ap regrèt. So yeah, nou prale nan tounaj. M toujou di m ap fè ti prank lan pou nou. Ou konnen bon, m te gen anpil tan kote ke nou t ap chèche kay, nou pa t janm jwenn kay. Epi Bondye vin fè nou resi jwenn youn. Kounye a la m pral, ou konnen, li soti deyò a la. Mwen menm, m t ap abiye. Kounye a m pral pran pòz m ap chèche yon bagay, m ap rele l bagay sa yo. M ap di l sa, ah cheri, ou konnen nou pèdi anpil tan n ap chèche kay la, nou pa t ka jwenn kay la, bagay sa, nou vin jwenn yon kay. Nou vrèman renmen l. M te toujou di l m renmen l, bagay sa. Kounye a m pral rele l, m pral di, ah cheri, bagay sa, ou konnen m gen yon gwo pwoblèm paske m pa alèz ak kay la, m pa renmen l. Lè m dòmi ladan l, m ap fè move rèv. Bagay sa yo, m toujou reve m ap kouri nan jaden toutouni, konsa m pral di l. Epi, m pral di l konsa, touswit fòk nou chanje kay. Yè, pandan m t ap pase nan zòn nan, m te wè yon lòt kay, n ap demenaje, nou pral nan lòt kay la. So, mari m se yon moun ki vrèman kal, ki vrèman tand. M pa konn kisa l pral di lè m rele l, m pa konn kòman l ap konsevwa sa, m pa konn kisa l ap di tou paske l se yon moun ki vrèman gen moral. Dèfwa ou gen dwa ap nan kont avè l oubyen w ap di l yon pawòl nan moman li p ap aji. Aprè sa, li gen dwa ba w repons, but m pa konnen. Si l pa di anyen, si l pa fache, prank lan pa byen pase. Si l fache, konnen selon sa l di an, m pa konnen. Dakò fan mwen yo, ret swiv avè m pou nou wè kòman ti tèt prank la ap pase. An menm tan, priye pou mwen pou l pase byen. Paske, ann swiv, paske lè w gade w fè anpil tan, nenpòt 5 mwa n ap chèche kay nou pa janm jwenn li, epi nou resi jwenn youn, epi w fin bote. Moun, sitou moun ki nan peyi etranje, nou konn kijan bagay sa pa dous, aprè sa pou w di w pa renmen kay la, pou w wè moun sa, e w te di w te renmen l, aprè sa w di w pa renmen l, pou w wè si moun sa p ap nève. Ann swiv avè m pou nou wè kòman sa ap pase, kòman ti tèt prank lan ap pase. Ann swiv. Bebe! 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 M pale w! Ey bebe, vin pale w. Yon bagay m gen pou m di w la wi. M tèlman nève la, ou pa nan janm leve kè m pa kontan. Men di m non. Ey, sa w konnen, m pa renmen kay sa menm non. M pa renmen kay la menm. Lè fini depi jou m antre nan kay la m ap plede fè move rèv, m reve m ap kouri nan jaden toutouni. bagay sa yo, mare kay la menm, fòk nou chèche yon, nou m te ayè pandan m ap pase m wè yon lòt kay la, nou pral nan lòt kay la, nou pral chèche enfòmasyon pou nou demenaje paske m pa renmen kay la, m pa alèz. E vre ke nou pase mizè pou nou jwenn kay la, bagay sa yo, men m pa alèz ladan l. M pa renmen l. Bon, lè m te vin nan kay la, èske sa w te di m? M pa konnen, lè m te fèk vini an, m te wè l yon jan, kounye a m wè l yon lòt fason, lè fini m ap plede fè rèv, m ap kouri toutouni nan jaden. M pa renmen l menm, m pa renmen kay sa. Kèt, èske w serye nan sa w di la? Èske w serye? Kòman m fè pa serye a cheri? Bon m pa renmen kay la, ou panse m t ap rete konsa pou m di w yon bagay pandansetan m pa renmen l? Kay la pa bon, kay la genlè pa bon paske m ap fè vye rèv, m pa renmen kay la menm. Menm menm, yè m ap pase m wè yon lòt kay, ou mèt degaje w, nou pandan nou pral nan tounaj la la n ap tou pase nou pran enfòmasyon pou nou ka sòti, menm ke nou te bwote vrèman men m pa renmen kay sa mwen menm. M pa renmen l menm. M pa renmen kay la. Sa vle di, se anfème kay jodi, demen si ou pa renmen l, anfème yon lòt. Cheri e pa kesyon, jis m ka pa alèz, paske depi wè m fèk antre nan yon kay m ap fè rèv m ap kouri nan jaden, se yon vye siy li ye, m pa renmen l. Sa ki rèv la? Ou pa konnen rèv se yon avètisman oubyen yon bagay yo avèti w? Ou pa konnen m toujou ap fè rèv, ou pa konn sa? Mwen m pa renmen kay sa non. M pa renmen l menm cheri, ou te mèt fache mwen m pa renmen. Ou gentan nève m anpil la tou. Paske lè m t ap vin la avè w, m te planifye avè w nou te vin gade kay la. Nou gade kay la, ou di m ou renmen l. Kounya nou pa ka anfème la paske ou di m ou pa renmen l la, e kounya? Cheri kay la bèl se vre, li bèl men jis lè m ladan l kòmsi m santi gon moun, lè fini m ap plede fè vye rèv, m pa renmen l. Enben ou te pran pren? Sa k rele pren an cheri? Ou pa konn fè rèv? Ou pa konn fè rèv lè fini ou pa konnen kòmsi depi w fè rèv se yon avètisman li ye kòmsi yo fè w santi ke kote an pa bon? Kay lan pa bon, lè fini èske w wè kay lan bon? Èske lè w ladan l ou pa santi, ou pa wè depi avan yè m nan travay ansanm avè w kè m pa kontan? E sa m te gen pou m di w la, se m konnen w t ap fache men m pa renmen kay la menm. Ou gate sanm anpil. Nou pral nan tounaj la, men sa nap fè, nou pral nan tounaj la, lè n sot nan tounaj lan, anvan nou vini pou n regle tout sa n regle, nap pase kot kay nou wè a, paske kay la nan zòn nan m te wè l avan yè, nou pral pran enfòmasyon nap tou bwote. Èske w dakò? Nap ou dakò paske nap bwote, m pito vim ke m bagay, m pa renmen l. Kisa w di? Mwen mwen m pa al pran pren. M pa konn si w pran pren. Mwen mwen m pa al pran pren. M pa ka vin al fèmen kay pou ap di m kay pa bon, kay sesi. Sa w ap di la cheri? Kòman pren an? Kòman pren an? Èske w gen lè ou te nan dyab? Mwen m pa nan dyab. Depi m anfèmen kay m ret ladan l m viv alèz. Tout kote m ye ansanm avè w, nou viv alèz. Men pou w vin la, w ap vin di m kay sesi, kay sela. Jis m pa renmen kay la men avan m te vini m te renmen l. Kay la bèl se vre men m pa renmen l paske lè m ladan l m santi m mal alèz. M santi m mal alèz. Ou pa ka konprann sa? So, ou kot plezi ou pa ka fè m nan la? Sa vle di depi tann dat, men ou gen plizyè jou nan kay la, se jodi an menm ou santi w pa byen, ou santi w pa alèz. Depi avanyè lè m nan travay la w ap mande m sa m gen, e sa m te gen pou m di w, m te jis pa t vle w fache, m pa t vle fè w fache. M tann yon jou nou pa al travay pou m di w sa, pou nou ka tou regle sa. Byen, byen. Apa w fache? Non, non, m ap rele mèt kay la pou m pale avè l. Oh poukisa wap rele mèt kay la? Non bee ou pa bezwen rele mèt kay ou pa non ou pa bezwen relel non non bebe son prank on prank map fè w on prank. Non, ou fè m sezi. Sa gen la? Non, mwen m pa nan vay prank sa yo tou, pase m anfème yon kay, depi m fin anfème, ou te renmen kay la, ou pa ka di m kay la pa bon, w ap fè vye rèv, w ap fè sesi. M t ap rele mèt kay la pou m di. Non, men se yon prank, se yon prank, gade m wè. Ah! Ah, fan mwen yo jodi a m prank bebe. Ou gentan fache bebe? Non, ou gentan nève m. Oh, si m pa t renmen kay la, ou pa t ap chanje l? Ou gentan nève m, ou gentan nève m. Oh, ou nève m. Non, sa vle di, ou. Poutèt sa w rele m la menm. Si m konnen e poutèt sa m pa t ap vini non. Sa w te pral di mèt kay la la? Non m t ap di mèt kay la m ap kite kay la. Oh ebyen l pa t ap remèt ou kòb la non. Pou remèt oh. Oh pa ti bon mwen. Humm li fache. Ah sa w di sa w ap di fan yo. Fanat Tatoune yo kòman nou ye èske nou anfòm? M byen kontan Noël prank mwen ok Noël prank mwen ebyen nou mèt tann nap tann repons lan map vini avèl pou nou M byen map vini avèl pou nou map vini avèl pou nou nou mèt ret branche. Hi fan! Hi fan mwen yo, wè m byen prank ti tèt mari m nan jodi a, m prank li, li te gentan fache la wi, paske nou tèlman pase mizè pou nou jwenn ti tèt kay sa. Li te gentan fache, li te gentan pa kontan. So, si nou ta renmen plis prank sou chanèl la, abòne, like, kòmante e di m ki jan de prank nou ta renmen m fè sou li. So, ciao, m renmen nou anpil. M te chanje kamera pozisyon paske m te chanje l paske m pa t vle l wè e sa k fè nou wè sa parèt se yon prank tiyo. Ciao. Artista Toon love nou anpil.